Ann Ayiti, nou jwenn kawotchou toupatou. 200 000 machin k ap woule ann Ayiti itilize an mwayèn 500 000 kawotchou chak ane. Gary, yon atizan fè imajinasyon l travay e kreye anpil bèl zèv avèk kawotchou. Si nou te entelijan, nou te ka konvèti yon pwoblèm ke nou genyen. Kawotchou yo se yon pwoblèm paske se yon sous potansyèl pou moustik, pou maladi. Bon, e yo trè danjere paske yo ka pran dife. Bonswa, pa gen anyen pou mwen? Si nou te vle itilize yo, nou te ka fè anpil bagay avè yo. Kawotchoumann ki rekonèt Gary rezève kawotchou pou li. Depi kèk semèn, Gary ap transfòme kawotchou pou l fè objè dekoratif ki itil tou. Zwazo n ap gade la a pral sèvi kòm podflè. Flè boujonnen pi vit lè yo mete l nan po ki fèt an kawotchou. Yon kawotchou, jeneralman, li epè e li absòbe chalè la pandan jounen an, pandan ke solèy la frape l, li absòbe chalè la, li transmèt li a tè la. E tè la, etan done ke li yon ti pe pi cho, li aselere jan plant yo ap grandi. Gary se yon achitèk. Li sèvi ak kawotchou pou li bati kay. Li travay ak menm teknoloji ke ekolojis nan Kalifòni te konn itilize lan lane 80. Avantaj li genyen, bon, premyèman, li pi ekonomik ke konstriksyon tradisyonèl la, paske ou pa itilize siman, ou pa itilize fè. E karakteristik yo, bon, ou pa itilize fondasyon, tu vois, etan done ke kawotchou yo gwo, yo ranpli tè, e yo jwe fonksyon fondasyon an. E yon lòt karakteristik, se ke li trè bon pou zòn kote gen tranbleman de tè, paske kawotchou a elastik, alò li ka absòbe vibrasyon yo. O nivo tèmik, li trè bon tou, paske ou gen de gwo mi ki ka konsève chalè a ou anpeche l pase. So, nan nenpòt ki anviwònman ke ou genyen, swa lè l cho, swa lè l frèt, si ou konstwi konsa, bon, tanperati andedan kay la ap toujou yon tanperati de konfò. Aktyèlman, genyen Brad Pitt, yon aktè ameriken ke m sispèk ke tout moun konnen, e l ap konstwi, ou li fin konstwi yon kay avèk teknoloji sa. Gary ranfòse teras nan lakou lakay li ak kawotchou pou sipòte tè a. Nan tout zòn kote gen anpil erozyon, nou te ka itilize yo pou nou plante plant nan yo. Etan done ke se yon travay ki trè fasil, men li mande anpil mendèv, bon, nou ta ka kreye anpil travay. Nou te ka entèveni nan tout ravin yo, de fason aske nou ta ka redwi vitès dlo a, dlo a ta desann pi lantman, li ta pèmèt ke dlo a absòbe pa latè a, e nou ta redwi kantite dlo ki desann lavil la, pa egzanp. Men nou ta ka fè anpil lòt bagay avèk kawotchou yo, pa egzanp, de zòn de jeu pou anfan. Wè, etan done ke yo mou, yo pa blese, nou te ka fè yon bèl kantite de jeu pou anfan. Nou gen anpil posibilite, nou te ka itilize yo pou fè fondasyon wout yo. Isi, kote nou gen anpil pwoblèm, nou wè ke wout nou yo ap defonse akoz dlo a. Nou te ka itilize yo pou nou fè fondasyon baz wout la. Afòs y ap travay ak kawotchou machin, Gary ansanm ak travayè li yo konstate ke kawotchou yo soti nan 45 peyi diferan. Kòm nou konnen, kawotchou izaje pa dire lontan. Gary sèvi ak yo pou anpeche fatra anvayi lari a. Nan peyi endistriyalize a, ap voye fatra ban nou, paske yo pa itilize yo, e règleman yo anpeche yo itilize kawotchou sa yo. Lòt bò a, yo voye l ban nou, isi nou itilize yo, men rèv mwen, rèv pa mwen, se ke m ka voye yo tounen, men an fòm de dwazo. Wè, yo voye nou fatra, nou menm n ap voye yo artizana. Se sa rèv mwen. Allô, bonjour. Je suis venu avec un autre oiseau, hein, je vais l'accrocher.